M panse Rodri dwe kite. M si ke Rodri prale. Wi, m panse Rodri dwe kite paske ou wè pèp lan li menm, bon, pèp se nèg k ap fè Rodri jwe tout match. M pa konn si Rodri ki kòb li pral koute, dayè Rodri ap gran. Menm si l ap gran, men lè nèg la ap gran tou l saf pou lajan. Men Rodri wout Barcelone pou l fè wi. Si Barcelone bezwen pou yo kapab libere Pedri. M ap vann De Jong. De Jong ap koute yon bon lajan. E Manchester United vle l, m ap vann li l. Epi kòb sa, m ap ranfòse, m ap pran. Ou wè si Barcelone ka pran Alvarez, ke m wè ki di. Alvarez se nan Barcelone li. Alvarez di Barcelone se priyorite l paske l p ap kite Lespay. Madanm ni renmen Lespay. E kal la, li priyorize Barcelone sou Paris Saint-Germain. Si Barcelone ka pran Alvarez, epi li kite De Jong ale l pran Rodri. Sa yo manke a, y ap bezwen aryè. L ap bezwen aryè goch. Y ap bezwen aryè kanmenm. Men, l ap ba yo anpil wi. Paske Rodri se Barcelone. Rodri se anpil wi menn. A di Rodri pou kont pa l se yon anpil. Men sa m di w, Rodri se Barcelone. Bon, la, si Barcelone ta jwenn Alvarez kòm atakan, jan m wè sa, sa desine la pou misye vin jwe pou Barcelone. Se 9 gòl li fè nan vi Atlético Madrid sa wi, nan Lig dè Chanpyon an wi. Se pa 10, 10 wi. 10? 10 li ye. 10 li fè nan vi. Gòl penalite li fè a fè 10. Ya, wi, wi, wi. Se 10 gòl li fè nan vi Atlético Madrid sa Lig dè Chanpyon an ki pa menm ka jwe, k ap bare, bagay sa yo wi. Sa di misye nan yon ekip Rashford ap rate tout gòl sa yo, ou panse misye ap rate tout gòl sa yo? Rashford sèlman k ap rate tout gòl, e Lewandowski avèk lòt la piti a, Fermin. Ferran ap menm Fermin rate anpil gòl tou. Wi. Alò ou panse misye pral rate gòl la? Misye ap rate gòl men l ap fè yon pakèt. Non monchè, misye ap konvèti plis. L ap fè yon pakèt epi jwèt foutbòl li an ap konpatib avèk rès ekip lan. Byen si. K ap pi bon pou li li menm. Sa di donk, m panse maryaj sa fò l fèt. Si Barcelone jwenn Alvarez la, epi l al goumen pou Rodri, pa kite Rodri al jwenn yon moun sal tankou Mourinho. Lè m di moun sal la, e pa lan kò non. Se lan foutbòl l ap jwe. Non men nou raz wi men. Ah non, Mourinho pral sal foutbòl Rodri a monchè. Mourinho pa benyen foutbòl sal li menm. Yo men. Son nèg a pwoblèm wi men. Non, e si misye konnen pito misye fè wout Barcelone nan. La al fòme mitan teren Lespay la. Pierre Exanon m ap rele w aprè. La al fòme mitan teren an e lan Barcelone avèk Pedri. Li t ap fè yon bèl tandèm wi. Oh, bon tandèm nan tou lan Lespay l ap mache. An pou vin genyen la, di donk se pa yon jwè youn pa t ap konn lòt la menm. Avantaj misye menm si yo pa lan menm klèb. Avantaj misye genyen, misye konn jwe epi l fizik. E sa k fè jodi an la misye vin un petit peu fragile le fait que de tanzantan l ap blese men Rodri konn jwe, l fizik, li trè fizik kòm jwè foutbòl, sa vle di l gen abataj epi pi gwo bagay misye se entèlijans li. E se pi gwo bagay ke yon nèg tankou Busquets te genyen an plis de kalite teknik li. Li konn kòman e ki kote pou l pozisyone l pou l resevwa balon yo. Sa se mak k ap fè ke lè y ap pale de jwè ki entèlijan e se enòm. E gon lè Wenger ap pale avèk Xavi epi Wenger ap di misye kòman ou fè gen tout IQ sa nan zafè foutbòl avan menm ou resevwa balon an ou gentan reflechi kiyès ou pral bay pas lan pandan balon poko menm nan men w. Ou konn sa misye di? Misye di, Xavi k ap pale a Wenger wi, misye di, premye bagay la m pa wo, m pa gwo gason, m pa rapid. Si se pa entèlijans mwen, mwen genyen pou m enpoze m nan foutbòl sa a, foutbòl rapid sa a, m p ap ka enpoze m. E pou yon moun wè nivo Xavi, se pa Xavi antrenè a non, pou yon moun wè nivo Xavi kòm jwè foutbòl, gade tou lè 3 final Lespay genyen yo nan pran yon bagay. Sa di, ok, 3 final Lespay genyen yo, plis Lig dè Chanpyon 2009 la. M pa wè m pa di 2011 lan. Pou nou moun wè ke Xavi nan nòt, se bagay 8 edmi, 9, 9.3, 9.5. Sa di lè yon nèg nan yon nòt, w ap gade heat map li, kalite pas yo. Mwen menm Xavi kòm maestro se son pakèt bagay, misye di li menm li pa gwo gason, li pa wo, li lan, ebyen fòl dekonpanse l pa plizyè lòt bagay e se sak fè Xavi menm bèl entèvyou menn, bèl chapal ant misye avèk Wenger.